ti dam nan, men. Ya, m konnen, baz, m konnen. Bon, kilè manzè te malad, malad, malad sa? M pa konnen, men ou konnen. Moun nan gen dwa malad lè w pa janm okouran de bagay konsa. Monchè, sa byen fè m mal bay lanmò sa, men. Bagay sa fè m mal wi, papa. Monchè, kite kantik pran priyè, men. Si m pale ansanm avè w, fò w ka konprann mwen, men. Sa l ye la, men? M di w m gen pwoblèm, prete m yon kòb. E pa vre, baz? Pou nou ka delivre, men. M pa renmen lè w fè sa, men. Ou konnen m bay la, yon ti kal kòb kòb la ye. E pa anpil, men. Yon ti kal kòb li ye, sa vle di si w prete m ladann, sa gen anyen l ap de. E pa kado w ap fè m kado non, men. An sou avèk. Ou wè, ban m di w yon bagay. Wi. M ap sonje m te fè ant 3 oubyen 6 mil konsa. Wi, sa vle di ou fè ant 3 a 6 mil. Si m mande w yon ti pay monnen, m mande w 500 dola prete, e m eksplike w sitiyasyon an, men. Ban m di w. M gentan bay 4 mil dola sou machin vwazin. Machin vwazin nan. M konnen, m konnen apa. Sa k di w sa, sa k di w sa w konnen an? Enben e pa atè a m ye? Sa k di w sa w konnen an? Gon bagay k ap pase m pa konnen? Ah monchè m pa renmen sa w, just poze men. Baz, m di w prete m yon kòb, ou pa vle prete m li, pa vre? Wè la, m mete sèlman 500 dola, li pa menm nan pòch mwen menm. M bay 4000 dola pou machin nan, epi rès, rès, m bay 1000 dola, epi m lage rès la bay kouzin ou. Ok. Si m kouzin mwen al pipi dat sa, epi li pa janm, li poko janm vini menm. Oh, men kouzin ou wi. Oh, kouz. Salut. Kòman w ye la, kouz? M mande misye prete, Sa w genyen la m mande misye prete 500 dola, pa vre? Misye di m li pa genyen. Cheri, èske w konnen m gen kòb? E m konnen misye fè prèske 5 a 6 mil dola nan bòlèt. Ou pa konn bagay sa, kouz? Sa w genyen, sa w genyen menm? Cheri. Ou pale anpil, twò anpil. Mwen menm m pa ka kenbe. Si m konnen w fè tout kòb sa nan bòlèt, kòmsi kouzin, eskize m, ou pa konn si, ou pa konn si Don Kelly fè. Kot bagay, kot bagay w ap esplike? Kite m pale. Sa non, lan sekrè. Tande. Ah monchè, ah monchè men. Ah. Baz, Don Kelly fè 500. Sa vle di, èske ou pa wè vwazin nan chanje machin? E sa m wè wi. Enben sa vle di ke se li menm ki bay prè de 4000 dola. Epi l ap kontinye peye machin nan. Èske ou konprann sa m di w la? Mwen menm, pa goumen non. Mwen menm m pa la. M mande w 500 dola prete, ou pa ka prete m li. Ou wè sa w fè m? Ou wè sa w fè m menn? Ou chanje machin pou vwazin nan? L ap plimen vwazin nan sou ou la, ou pa janm konnen. Mwen m pa la. Ou wè sa w fè m menn? Epi pitit mwen bezwen manje, li pa ka manje? Manti dife a fè. Yo apèn koupe limyè.